Ou pa fè anyen, manje, tout bagay sou mwen, ou chita sou po mouda w la w ap grate santi. Kounye a w ap vin di, ou m ret nan kay sa avè w? Men sa p ap dire pou lontan. Anben mwen menm m p ap ret dire la avè w ankò. Mwen m ap fè wout mwen. Cheri, Dayè m pa menm bezwen di w. Dayè jan w wè w la m pa menm di w pral jwenn yon nèg okipe w a bagay sa m pa kwè nèg ki pral viv avè w. Non wi cheri, pa. Zanmi m pa ale. Rete gade videyo sa jiska lafen pou w kapab konprann istwa sa. Manmi, ou konnen m vrèman kontan lè w kreye ti tan sa pou mwen. Ou konnen m byen premye fò m kreye tan pou ou. Renmen sa. Sa k fè w bèl konsa? E m ap rankontre avè w, m oblije bèl pou ou wi bebe. Apre sa tout bagay ok? Tout bagay ok wi bebe. Sof ke ou konnen, m ta renmen w vin pi pre m. Ou konnen lè m sot travay, m poukò m, m pa santi m byen. Byen ke m sonje w te di m ou gen yon moun nan vi w, bon, mwen menm m ta renmen w pi pre m pou m pi alèz. Kòmkwa ou vle di m pou mwen avè w souvan, vin lakay ou oubyen. Wi, oubyen ou ta vin abite avè m, sa w panse? Bon, m te toujou atann yon bagay konsa nan bouch ou. Fò ta tou atann a sa, ou konn madanm ou renmen w. M vrèman kontan sa wi cheri. Ah, ou pa ka kontan pase m baby. Bon, kisa pou m fè? Jis prepare m pou m vin jwenn ou e ou pou di m kisa pou m fè. Bon, si w te ka fè l depi jodi a la, men m t ap tou al ala machin mwen pou m al pran tout bagay ou, sa w panse? Non baby, prefere ke ou ale paske ou konnen ou fatige. Epi aprè mwen menm m pral lakay mwen pou m prepare m pran pyès mwen epi pou m jere sa. An pasan, w ap pale de pyès, m sonje ou pa gen dokiman, bagay, ou konnen mwen menm m se yon sitizenn amerikèn, byen ou konnen m ka fè sa pou ou nan 5, 6 mwa, depi nou ansanm, tout bagay ap mache. Kòmkwa ou vle fè mari w konnen w ap ba l rezidans lan cheri. Wi baby. Madanm ou pa gen pwoblèm sa. Baby, se pa rezidans lan non ki fè m kontan. Se gentan wè m Monaco avè w, jis m pral fè w moute bato. Wi baby, m t ap kontan. Kòmsi tout sa w t anvi viv yo, se youn nan fason m santi m pral fè w viv pi bèl. Oh, m t ap kontan baby. Cheri, ou pa bezwen enkyete w. Ok baby. Mari w pral fè kè w kontan. Ebyen, fò w fè kè m kontan baby. Ah cheri. Ebyen, kisa w ap fè? Kisa w deside? Ou wè li pa twò parèt nòmal? M wè l flou. Men sa w panse? Prete m telefòn nan non baby. Pran non cheri, mwen pran. M fè yon ti foto. Men ou gon apèl wi. Mwen pran l wi cheri. Alo? Bonswa, m ka pale avèk Fa? Se madan Fa, ou ka pale wi. Madan Fa? Alo? Fa, ou gon apèl wi epi moun nan koupe. Moun nan koupe? Kisa? Kòmsi la, Fa te gentan gen yon lòt fanm sou mwen? Non. Kèt mesye! Kilè Fa gentan fè fanm sa sou mwen la? Ok, m ap tann li vini pou m koresponn ansanm avèk li. E Li pa enpòtan, bebe? Li pa enpòtan, cheri. Ok. Epi, bebe, ou konnen m fatige, m te nan lari depi maten. Fò m al repoze m. Mesye, w ap antre pou al repoze w? M pral repoze m. W ap rele m, bebe? Ah, cheri. Ou poko menm rive menm m ap rele w. Ok, bebe. M te kontan moman, wi. Ok, bebe. Fa, ou ka di m kote w sòti? A timoun ou te fè w ap pale konsa? Ou pa reponn kesyon non. Ki kote w te ye? M te nan lari m t ap dwe ak patnè m. Sa k pase? Manti! Ou te nan lari, ou t ap trip avèk zanmi w, pandansetan m rele w se yon fanm ki pran telefòn nan ki fè m konnen se madanm ou l ye. Jiskaprezan m pa okouran de sa w ap di a non. W ap di m manti, ou t al chèche m kote m te ye a. Poukisa w ap ban m manti sa? Ki kote w te ye? Verite w bezwen? Egzakteman, si m pa t m pa t ap mande w li. Kisa w ap fè? Se sa pou w te di. Kisa w ap fè kounye a? Sa k pi dwòl la, mwen retounen w apèl la, m pa konn si se ou menm oubyen vye fanm ou an ki voye apèl mwen ale, pa vre? Mwen depi lè w fin gen ti tenten sa nan vant ou an, ou rann mwen lavi enposib anndan kay la. Ti tenten? W ap trete pitit mwen de ti tenten pa? Ou tankou yon wobo. Chak jou w leve w nan mouda m. Chak jou w leve w nan mouda m. E se pa ti tenten sa m te kite kay la ba ou deja wi. Men sa fè w ap aji konsa a? Ou pa konn sa w bezwen. Chak jou m leve w pa ka nan mouda m konsa menm. Men se pa mwen k pwoblèm nan Fa. Ou leve w al kay fanm ou epi w ap ban m manti? On sèl bagay m ap fè pou ou. M ap annik leve konsa m kite vye kay ou a ba ou. Epi a ti kaka k nan vant ou an a degaje w fè sa w vle avè l. Pase m wè w vin gon soumoun nan kò w, maten m leve e bwa, aprè midi bwa. Ou p ap janm fè m kaka sa yo ankò. Shit. Panse m tap gentan jwenn misye la wi. Nan kwè nèg sa pa vin fè m pèdi tout tan sa la. Eseye ba l on goun m wè. Pa ka jwenn li. Yo, zo m atè a la wi frè m. Degaje w, degaje w. Ou konn isi pa gen tan, men e bras k ap fèt, degaje w frè m. Natalia, m tèlman kontan wè w. Mwen menm tou ma chérie m kontan wè w tou wi. E mwen te tèlman anvi pou m vin wè w, m pa konn pase kisa. Paske ou konnen akoz de travay m pa gen tan, m ap travay, ou konnen Amerika fò w peye bil, on pakèt bagay fò w fè, ou konprann? Apre sa ma chérie, kijan w ye menm, sa w regle? Kòman vant lan ye la? Ou konnen, nan moman la nou pa ka fè anyen, se pran swen bebe, prepare pou nou tann bebe k ap vini an. Ya, m konprann sa wi. Kòman ou ap bouje ansanm avèk mari w menm? Ah! Smiley! Sa gen la? Ah, ou gentan vin pès zo. Ah, m bay yo menm. Sa gen menm? M fè w kanpe. Oh oh. E pa jodi a m la non apa. E ou konnen isi pa gen tan frè m. Pa bezwen ap plenyen pou sa, ou gen machin. Oh! Machin sa. Sa gen menm? Konnen m poze menm. E prese w gen bagay mwen, sa gen? Monchè, paske m gon bagay enpòtan pou m di w k fè m rele w la vre menm. M konnen patnè m ou ye. Si gon konsèy ou konnen ki ka ban mwen latè a la pa gen lòt ke ou menm. Depi konsèy lan enpòtan fò m ba ou l tou. Sa gen? Monchè Smike, m kwaze yon ti fanm atè a la tou konplè. Bon lè m di w tou konplè a vle di fanm ki gen tout bagay nan men l, papye, a vle di fanm nan sitizenn. Isi a la. Oh oh! A vle di lè w wè fanm sa, rezidans mwen fèt. Avan tou, kòman madanm ou ye menm? Pa madanm w ap pale la non. Sa k pase? M ap pale w yon fanm ki gen tout bagay nan men l, ki ka ofri m tout sa m bezwen atè a la w ap pale m E sa k pase avèk madanm ou? Pale m de yon moun ka po mouda l menm jan avè m menn. Kisa l ka ofri m? Avan m ap rive pi lwen avè w, paske w se patnè m, m pral di w yon dènye grenn bagay. Ou wè mwen m gen yon pakèt tan la. Pa janm jete vye chodyè pou chodyè nèf tande. Sitou pou fanm Amerika. Ou wè tout fanm Amerika, yo te mèt vin isi a yè, tout gen papye, tout gen bagay. Pou yo blofe ti jèn. Smile. Ou konn sa k fè m di w sa? Paske w se patnè m. La pa gen entèlijan. Ou wè la se bras e may. Pa gen entèlijan. Se paske w patnè m wi, e se paske m gen yon pakèt tan atè a ki fè m di w sa. Men ou byen di wi. Anben e may m ap mete Ismaël. Atche! Gade kote misye vin vle vin foure kò l mesye. Sa k pase? Ki kote w jwenn fanm sa la zanmi? Ou sonje w gen madanm, ou sonje kalamite w pase a madanm ou? Smile, ou wè jan w di l la, kalamite, a vle di m pa ka fè tout tan m ap pase mizè a yon fanm menn. Si m jwenn yon moun k ap ede m jere m fè tout sa m bezwen menn m jwenn papye m atè a menn pou libere m pou m fè oh sa w fè konsa. Tout fanm nèt isi a la gen papye. Yeah, jan w ap di m sa. E ti makomè a, m sonje l ansent wi. M pa tande pale de sa. Kòman sa ma chérie? Bon, kòm se zanmi m ou ye, m ka eksplike w. M kapab di w nan moman relasyon mwen menm ansanm avèk an tèt anba Nathalia. Sa k pase? Ah! Pwoblèm. Pwoblèm? Ki pwoblèm ki genyen kote w ye an la? Jan m wè w ye la? Fa pa ban m regle anyen pou li nan kay la non. Fa pa ba w regle anyen pou li? Imajine w, Fa se sòti, fè jounen deyò, san l pap di m men ki kote l ale. E lè Fa nan lari, l pap rele m pou l mande m kijan m ye, kijan bebe ye. Ah! E sa k pi dwòl la, Fa sòti, mwen rele Fa pou m mande l ki kote l ye, ki lè l ap rantre. Se yon fanm ki pran telefòn nan ki fè m konnen se madanm Fa l ye. E sa k pi dwòl la, mwen tounen apèl la, Fa pa anvi pale avèk mwen, li voye apèl la ale. Jan w tande a. Kijan w panse pou m ap viv pou m pa pou m pa strese? Men epa avèk Fa ou pase tout mizè ou vin pou vini America pou Fa fè w jan de bagay sa yo malgre ou gwo vant. M kwè w konn tout mizè mwen menm ansanm avèk Fa pase nan wout la. E pou wè nou vin rive la jounen jodi a pou wè se konsa Fa ap mal viv ansanm avèk mwen malgre Fa konnen m ansent, Fa pa bay pitit la regle anyen pou li non Nathalia. Se kòmsi pitit sa se pa pou Fa l ye. M konprann ou ma chérie. Bon ou konnen depi yon moun vin nan America sitou si moun nan vini san papye m pa kache di w. Sa w gen la? M pa santi m byen Nathalia. Sa k pase w? M santi yon doulè anba ti vant mwen. Pa di m e akouche w pral akouche non. Ah non. Ah! E kòmsi m santi bebe a ap desann. Non m ap pran l atè a pito. M pa santi m byen. Ey, atansyon! Ey, fèt atansyon e pa e pa vin akouche non mezanmi. Ay, Jezi papa. Rele anbilans? Wi. Hein? Wi, m pa santi m byen. Mezanmi wo. Jezi. Oh, Jezi. Ok, ok. Hello? Hello, 911? Can you help me please? My address is 2 South Cook Avenue, Trenton, New Jersey. Help! Please. Ok, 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 n ap vini, men n ap vini, ok. Se pa makomè w ap pale la. Bon si manzè pa t ansent ou pa t ap menm wè m la non. E tande w t ap tande m gentan kay fanm mwen wi frè. Ou pral gen anpil pwoblèm atè a. Oh! Ou vye. vye malerèz ou sot byen lwen avè l, ou poko janm dekouvri kote l ap ekri a yon nèg, ou poko janm dekouvri kote l fè bouzen sou ou. Sa vle di ou vin atè a, ou jwenn yon limena ki gen plim zye, ki gen gwo mouda, achte yo achte mouda yo, ki gen yon lès tonbe sou do pye l, sa vle di anba l w ap foure kò l. Spy, gon bagay ou pa konprann. M sot lwen avè l. Lapo mouda l, li vin atè a la. E mwen k pou fè tout bagay pou li. Men ou menm ou rich. Kote lapo mouda l la, sa w gen nan men w menm? Ha, ou wè sa m ap di w? Ou byen konnen ke m pa gen anyen nan men m, a vle di si m jwenn yon moun ki ka jere m rapid. Baz, m pral di w sa k gen isit. M pral di w sa k gen isit. Ou wè mwen menm, si m di w kote m sòti pou m rive la a, m pral di w sa k gen isit. Ou wè lè w gen yon fanm isi, ou wè depi nou tout, nou chak jwenn yon travay, nou peye yon ti sòl, pa gen anyen n pa ka fè isi. Nenpòt machin ki egziste a nou ka achte l. Nenpòt sa k gen an nou ka achte l. Sof ke depi nou travay ansanm. Yo pa okipe ankenn limena, ankenn limena. Menm se paske m Se paske m patnè w ki fè m di w sa wi. Wè sa m ap jere a la e pòt de sòti m ye. Ou konn rezon fè w ap pale konsa? Tèt ou frèt, tout bagay ou gentan nan men w. Sa vle di si gen kouri la w ap tèt frèt. Mwen m ap nan cho. Avan w di tout bagay mwen nan men m, mande m kote m soti non zanmi m. Mande m kote m soti pou m genyen yo nan men m non. Ismaël m pa oblije mande w kote w soti paske nou tout pa oblije fè menm pakou menn. E lè m rele w la papa m panse w t ap di m yo men ki men kijan perimèt la ye men kisa pou fè w ap non monchè. Ou konn kòman m t ap di w jan perimèt la ye si w pa patnè m. Si m te nik kwaze avè w m pa t konnen w m t ap di w yo jere may ou sa k gen la. Epi lè w tonbe nan tchouboum nan m t ap ri w. Pa gen tchouboum. Yo se lè w fòse yon fanm renmen w. M di w se fanm nan k fil mwen deja frè. Mesye gade kote misye la lekòl mesye. Sa vle di kanmenm fò w pran frèt kanmenm. Mwen m panse next nèg ki vin la yo, yo pa t ap pran frèt. Sa vle di ou vle pou w pran frèt tou? Yow m panse e bon patnè m ou te ye ou te ka di m men kisa yow Oh ok. E pa t sa m te So se konsa m ye mwen menm. M pa voye nèg nan vye chemen. E konsa m ye, m pa voye nèg nan vye chemen. Ok Sa vle di ou menm ou vle ale, sa e ou menm. Sonje. Oh Smile pran desizyon m deja wi. Bon, bon, sa se ou. Men sonje ou pral gen yon timoun a madanm ou. Sonje, ou wè timoun sa? Timoun sa, timoun sa, ou pa konn sa l pral devni demen. So, met grenn nan mouda w, so, met may pou w konn sa w ap fè atè a. Tande zanmi m. Pandan w pale a timoun nan la Smile, lespri m e kay fanm mwen l ye la. Oh! Afè bagay moun w ap pale m timoun sa pa enterese m. Oh, ou okside, ou okside. Enben. Smile ke m pa kenbe w. Prefere m kite w ale. Enben bon, pa gen danje. N ap pale. Pa gen danje. Non, m pa arete mouche. Gade misye mesye. Adje! Y ap travay nèg yo nan Amerika mesye. Enben, wa degaje w frè m. Wa degaje w. Lavi e konsa. Anfen, se pou tout bon w ap kite kay lan, vre? Non, blag m ap fè avè w. Ou gen kouraj w ap abandone m avèk yon timoun sou bra m, pandan w konnen m p ap travay, m pa gen èd pèsòn? Anben, kounye a w a men leve sou mouda w al chache travay pou fè pou okipe ou menm ak ti pitit ou a. Fa, èske se ou menm k ap pale ansanm avèk mwen konsa? Non, papa w. Ou genlè bliye tout mizè nou pase ansanm. Ki kalamite nou pran pandan pakou an epi w gen kè pou abandone m konsa Fa? Anben, m pral fè tout tan m ap pase mizè ansanm avè w? Men m pa di sa cheri, men si nou rive la jounen jodi a, nou ka travay pou n. Nan rive la, kisa w fè? Ki nou? Kisa w regle? E mwen k ap fè tout sa m konnen wi pou m viv la. Men pou timoun sou bra m bebe. Fa ban m di w cheri, ou genlè bliye tout mizè nou pase nan pakou an. Ou genlè bliye nou konn fè yon semèn avèk yon sèl rad sou nou. Ou genlè bliye nou konn fè nenpòt 15 jou, se dlo sèlman n ap bwè Fa. Anben tenten sa w ap di yo a ou k mete m ladann wi. M te gen rezidans mwen m te ka pran avyon m fè wout mwen wi. E ou menm ki te lòt bò a pa t ap regle anyen sou po mouda w te ye. Ou pa wè valè mizè w te fè m pase nan pakou a? Moun ale kite m ti kòb ki te nan men m e depanse m ap depanse l kounye a e patnè m ap tcheke isi pou voye kòb ban mwen. Men cheri, Lè m te dèyè a. Lanmou an ban nou ki fè nou pa pran tout sa. Menm tikè avyon pa t gon moun ki te ka jere w non. Kounye a w ap vin di m pase mizè. Ou pa t ap pase mizè, se mwen ki t ap pase mizè nan wout la. Ban m di w bebe, ou genlè bliye. Lè vòlè te fin pran tout sa nou posede, se mwen mwen te konn al tcheke pou te ban n manje pou n manje cheri. Men omwen gon ti kal konsyans. Se paske se ou menm ki te fè m ap pase mizè sa yo. E ou k fè tout kòb mwen depanse nan vye wout sa, malad nan pye, fè tout moun ale kite m. Kòb mwen depanse nan ou kounye a w ap vin di m oh ou pase mizè. Kibò? Ou te konnen m pa t gen pèsòn. Si m aksepte soufri konsa pandan w konnen mwen ansent, men si jounen jodi a mwen rive m akouche, men omwen w te ka poze m. E mwen k aksepte soufri avè w wi, e pa ou menm. Kisa w itil mwen depi lè w la? Kisa w itil mwen? Ou pa fè anyen, manje, tout bagay sou mwen, ou chita sou po mouda w la w ap grate santi. Kounye a w ap vin di m pou m ret nan kay sa avè w? Men sa pa dire pou lontan. Anben mwen menm m p ap ret dire la avè w ankò. Mwen m ap fè wout mwen. Cheri, Dayè m pa menm bezwen di w. Dayè jan w wè w la m pa menm di w pral jwenn yon nèg okipe w a bagay sa m pa kwè nèg ki pral viv avè w. Non wi cheri, pa. Ou tande konn sa pou manje.